Bonjou, bonswa tout moun. E sijè nou pou jodi a se si ou pa sou siksè ou, kiyès ki koz? Konbyen fwa ou menm ou eseye poze tèt ou kesyon sa an se ki konsène siksè ou? Èske se fòt ou oubyen paran ou oubyen rejyon ou ye a si jiskaprezan ou pa sou de gran pa sou siksè ou? Èske se an se ki a trè avèk sitiyasyon ou ye a lè aktyèl la ki fè ou nan yon total fasèt ou pa ka vrèman avanse an se ki konsène vi ou? Kite m di w sa, siksè w depan de ou menm. Li pa depan de pèsòn. Si w vle reyisi, gen de sakrifis ou dwe fè. Lavi se sakrifis. Menm jan ke nou te di w li, n ap toujou di w li. Se ou menm ki pou pran vi w an men, ok? Reyisit ou posib. Li posib, men ou dwe pran vi w an men. Èske ou pral lage tout seri de pwoblèm sa yo sou paran w? Non. E moun ki fè l la yo? Èske yo te gen bon paran? Anpil moun ki alè aktyèl ki nan menm peyi avè w, èske yo te soti nan bon rejyon? Non. Tout kesyon nan vi an se yon kesyon de sakrifis. Èske ou pa sonje rèv ou yo? Kote ou te di ou te vle yon doktè, ou te vle gen tèl biznis, ou te vle vwayaje, tou sa. Èske ou pa raple w de tou sa? E kisa ki jiskaprezan ki enpeche w fè fas avèk peryòd sa yo? Kisa ki enpeche w sou wout siksè w jounen jodi a? E paske fò m di w, vrèman, se pa fòt ou si w nan yon move rejyon. Se pa fòt ou si w soti nan yon move fanmi. Men kite m di w, se fòt ou si ou pa fè anyen pou soti nan sa. Se fòt ou. Paske lavi è fèt de sakrifis. Fòk ou sakrifye w. Depi ke ou vle yon bagay, ou dwe sakrifye w pou yo. Siksè w depan de ou. Li pa depan de pèsòn. Èske tout seri de moun ki ap jwi de siksè yo jounen jodi a, se de moun ki soti nan gran fanmi? Èske tout seri de moun ki gon chak jou yon total jwa pou chak jou e y ap fè de bagay ke yo renmen, ke yo gon total kontantman chak jou pou y ap pale de siksè yo? Èske moun sa yo te soti nan yon gran fanmi? Èske moun sa yo, yo te nan yon bon paran? Fò m di w sa, tout seri de choz ke ou menm ou vle fè pa chak jou nan vi an, tout seri de avansman ke ou vle ou menm genyen nan vi w, se kòmanse pou kòmanse. Fòk ou chak jou apwoche de yon ti pa, ok? Se tout yon seri de ti pa, ti pa, ok? Ki vin fè w gen yon total reyisit, ok? Ki sa ou menm ou pral fè jodi a, ok? Ki pral itil ou demen, ok? Èske ou menm ki vle reyisi pandan ke w ap voge toupatou avèk de moun ki vrèman pa enspire w? Èske sa se li menm k ap pote w nan wout siksè ke ou vle fè a? Franchman, si ou pa reyisi, se fòt ou, se pa fòt paran w, ok? Se pa fòt paran w. Paske paran w, li menm, li gen pa pa l pou l fè nan vi l, ok? Jiskaprezan, n ap toujou eseye di w menm pawòl sa. Reyisit ou depan de ou menm, li pa depan de pèsòn. Li pa depan ni de rejyon w ye a, li pa depan ni de peyi w ye a. Trè souvan, n ap di se fòt peyi, ok? E si papa m te la, si manman m te la, non! Reyisit ou, li depan sèlman de grenn responsablite ke ou menm ou dwe pran. Eseye chak jou, chak jou, eseye fè de pa pozitif. Si vrèman ou pa t konn poze de aksyon a li 5 a 10 minit, ok, de lekti chak jou, eseye fè l, eseye fè l, fè 5 minit, ok, jiskaske ou ka fè 15, 20, 30 minit. Si vrèman ou te pè envesti, ok, dan des aktivite k ap rapòte w un peu plus, se fè l, eseye. Lavi se sa, se eseye. Pa gen kesyon de chans. Tout chans lan se jis yon preparasyon, ok? Yon preparasyon, epi okazyon prezante, ou pwofite l. Pa lage chay sou pèsòn, ok? Se pa fòt okenn moun. Si jiskaprezan ou pa reyisi, pa mete chay sou pèsòn. Sa jis depan de ou menm, ok? Se mesaj nou pou ou. Se li menm l ap toujou ye, ok? E se ou menm ki pou motive tèt ou. Desizyon pou pran, se pou pran l. Chak jou ou dwe ap fè de sakrifis pou fè de pa pozitif, ok? Pou fè de pa pozitif nan vi w. Vi w, se vi w. Poukisa trè souvan ou toujou ap fè de sakrifis pou yon ti mennaj, ok? Pou wè l, pou fè sesi, pandan ke ou menm pwòp vi pa w, ok? L ap baskile, ou pa janm eseye fè anyen pou li. Èske, poukisa ou pa plenyen ou menm pa rapò avèk pa ke w ap fè, pa rapò a sakrifis w ap fè chak jou pou ti mennaj sa, pou wè l, oubyen tout seri de lòt sakrifis w ap fè tou, ok? Si l mande w bagay pou w fè l. E ou menm menm, ou pa eseye sakrifye w menm yon fwa pou tèt ou. Poukisa w ap eseye fè de gran sakrifis pou achte yon Android ki ka vann 3, 4 mil dola, pandan ke ou pa ka fè yon sakrifis pou depanse 1000 dola pou tèt ou? Jis m ap di w, se jis pou m fè w konprann, chak ti grenn pa pozitif ou fè, ok, se enpak la se sou ou l ap fèt, ok. De kwa ke swa pa ou ke fè, kit ou fè yon pa pozitif ou negatif, w ap peye konsekans lan kanmenm. Paske fò m di w, reyisit ou, li pa depan de pèsòn. Li depan de ou menm e de ou menm sèlman. Se te sijè nou pou jodi a, ok? E nou espere ke depi kounya, ok, pandan ke ou menm ou fin gade videyo sa, pou kòmanse egzèse yon lòt travay lakay ou, ok? Pou kòmanse mete w nan yon total fasèt kote ke w ap poze w de tout yon seri de kesyon. Kesyone tèt ou, poukisa entèl li menm li reyisi ou pa reyisi? Ok? Olye ou pral chèche poukwa, pito eseye egzèse tèt ou de kòman, kòman m pral pèmèt mwen pou m fè, ok, pou m reyisi nan tèl aktivite, ok? Pa pè eseye. Lavi se sa, se eseye. Fòk ou fè de sakrifis, ok? Si pa t gen sakrifis, pa t ap gen siksè. Se te sijè nou pou jodi a, ok? Si ou menm ou pa reyisi, se ou menm ki koz. Se pa ni peyi ou ye a, ni rejyon ou ye a. Se ou menm ki koz. E tchaw!